Mezanmi kòman nou ye? Se Boss Benz modèl jenès la. M di nou, m sou TikTok la, m wè bagay sa, m di gyèt, gade yon bagay pozitif, gen kèk jèn ki pou tande, ki pou pran konsyans de sa m pral li pou nou la. Anlè a ou wè yon bann jwif ki chita nan yon sal, m pa konn si konferans sa yo t ap fè, epi anba a ou wè yon bann moun, ou konprann, yo la, yo sou, yo nan kanaval. E ban m di w, se pa mwen non ki ekri l, men an reyalite, m santi l ap rive sou anpil moun, men fò m di w ke verite a blese w anpil, men manti an e tiye l tiye w, di la vérité blesse, le mensonge tue. M konnen gen moun ki gen pwoblèm ak verite, ban m li l pou ou. De kominote nan Etazini, yonn se jwif yo ki ap fè refòm somè sou biznis teknoloji. Kòman pou dwa yo respekte. Atelye sou prezèvasyon kilti yo. Yo bati anpil gwo antrepriz Ozetazini. Lòt kominote a se kominote ayisyèn nan. Li gen prèske 50 kanaval ak festival pa ane pou l danse. 40 jou revèy, manifestasyon pou tps. Ben, yo pa revèy sèlman non, gen bagay Shekina konn fè la, yo bay tout kalite bagay sa yo. Gen ofrann Salomon, ofrann sesi sela, bagay pou moun nou vin rich. Li di konsa gen 40 jou revèy, manifestasyon pou tps. Ou tande? Li gen 1 milyon blogè, youtubè ak tiktokè k ap fè ti komik. Se kominote ki pi pòv, ki pa regle anyen serye Ozetazini. Bon, ou pral fache avèk sa moun nan ekri a. Mwen menm si se mwen ki t ap ekri, m t ap mete lòt bagay. M t ap di gen bann animatè tèt chaje, p ap regle anyen. M t ap di gen bann moun k ap fè mouvman, yo panse y ap avanse, men se mouvman y ap fè. Sa vle di, m t ap di anpil lòt bagay. M t ap di se yon kominote tou moun nan, w ap wè jwif lan la, li rive yon kote, lè l rive li menm pou l avanse, li di lòt jwif lan, m te jwenn tèl pri al pran. Men italyen an konsa l fè tou, li gen biznis la, l chita avè w pou l ede w. Men ayisyen an li menm se ou menm ki ap fè efò a li, li pa vle wè. So, guys, ann nou pran konsyans. Sa, si yon moun fache avè l, ou gen yon pwoblèm. Hein? Se sa n fè vre? Tout jounen n nan bal, depi vandredi rive n nan bal festival. M pa di yo pa bon. Men ou menm ki ap tande m la, ou te Brezil, ou te Sendomeng, ou te Ayiti, ou rantre New York City, olye pou al chanje vi w, menm DJ tèt anba sa w t ap tande Ayiti a, se li kounye a w al pran sou Eastern Parkway. Se li w al pran nan kanaval Miami. Bon, nou pral fache avèk sa moun nan ekri an, men an reyalite, nan kominote ayisyèn nan, kisa nou genyen? Apa de bal, festival. Menm si ou tande Ayiti moun ap mouri gen pwoblèm, kanaval la fèt parèy. Sa k ap pase Ayiti la a, m wè n ap danse, n ap bagay, men an reyalite nou pa reyalize ke, ey, lefètke nou kontan, n ap voye sinyal sa yo, moun k ap mouri ann Ayiti yo, kisa n di de yo? Humm. Ou menm ki ap tande m la, si w se yon jèn, w ap viv Ozetazini, ou ka chanje vi w. Ou rantre nan Biden, silteplè, ou gen sosyal ou kounye a, ou gen bank account ou, chache yon ti travay ou fè part time. E si ou menm ou ta renmen fè ekstra lajan, ou ka ekri Boss Benz, 972 904 31 88. Lè m ap pale avè nou, nou p ap konprann, men nan 10 an, nan 20 an, n ap wè reyalite a. Paske mwen menm, lè m chita avèk jwif yo, m wè jwif yo se opòtinite y ap chache pou yo ban m. Lè m pa konn yon bagay, yo di, a m gen tèl kontak pou ou, se sa m vle fè pou lajenès ayisyèn. M toujou ap pale de yon biznis ki gen 65 an depi li egziste. Gon ayisyen la, misye se yon ansyen chofè taksi. Kounye a misye ap fè over 1 pwen kèlke milyon. Si misye te tout jounen rete nan kanaval, nan bal, aktyèlman la, menm yon ti chanm kay li gen dwa pa ta ka peye. Paske an reyalite, jodi a ou gen 40 an. Nan 20 an ankò zanmi w ap gen 60 an. Bagay ki di wi pou yon granmoun ou gen 80 an w ap travay. Bagay ki di wi ou gen 65 an w ap di gèt kòman m pral retired la. E ke ou vle ou pa yon djòb, se yon dwòg yo ba w. Imajine w, ke w vle ou pa. Menm si w t ap touche 50 dola de lè la a. Pa wè, m garanti w aprè 25 an, yo p ap janm ka ba w 300 dola de lè. Non, yo ka mete yon 25 sou li ankò. Men ban m di w biznis sa a, si yo fè l ou ka fè l tou. Gen anpil Ayisyen k ap fè lajan ladan l. Li gen plis ke 65 an depi li egziste, li pa fèt pou tout moun. Si ou santi w se yon lidè ou ye, ekri Boss Benz, 972 904 31 88. M konnen sa ap deranje anpil moun. 972 904 31 88. Ou menm ki se yon DJ, ou menm ki se yon atis k ap fè kòb ou nan sa, degaje w. Men ou menm pèp lan tou k ap pote tèt ou ale la, al danse, al gouye. Lè w fin danse nan bal la, lè w fin enjoy nan festival la, lè w fin plen tèt ou ak kleren, hey, lè w leve, kisa w jwenn? Pa bliye ke m di w fò w enjoy ou, men mwen menm m enjoy mwen tou. 972 904 31 88. Voye yon tèks bay Boss Benz. Ban m di w. Ou pa wè gen de moun depi vandredi rive di, oh, thanks God, it's Friday. Daprè w poukisa? Se paske li konnen ke li ap travay, li pa renmen djòb la. A lè moun ap di I love my job, non se pa vre. Non. Ou wè bòs, ou wè antreprenè, chak jou se lendi pou li, chak jou se vandredi pou li. Sa vle di l toujou ap panse menm lè l ap dòmi. Kite m di w, ekspè fè n konnen ke lajan w ap fè a la, kòb ki nan men w nan la, paycheck yo ba w la pou peye kay la, peye machin nan, pou al nan festival la, al nan bal la, achte tikè avyon an. Si se yon sèl sous de revni sa w genyen, you are a step away from the poverty. Ou sipoze gen lòt sous de revni. Biznis sa m ap pale w la, premye moun m te bay chans m te pale de li antre ladan l, nan espas de 1 an edmi, li gentan over 100 000 dola part time. M byen, m swete w konprann sa. Over 100 000 part time. Li pa fèt pou tout moun. Ou gen dwa di, a, m vle fè l, m vle fè l tou, men tout bagay yo gen sakrifis ladan yo. 972 904 31 88. Ou gen dwa pa dakò ak sa m di a, men la vérité reste la vérité. Moun sot tout jounen nan bal, nan festival, nan kanaval. Kisa Ayisyen pwomot ankò, apa de sa? Bal, festival, non, yo pwomot bagay la tou, wi, gang tou, yo pwomot gang, yo pwomot tout sa k pa bon. Men mwen m di w, si lòt nasyon sa yo fè l, ou ka fè l tou. Menm jan w ap gade pou wè, malerezman, mwen m pa janm wè kon ti, m pa janm wè chinwa. Kòm m gen dwa pa gen aksè avè yo, medam chinwa yo k ap danse, y ap montre dèyè yo. Men, pifò depi w monte rezo sosyo a, se blak yo k ap danse. Sa di, kounye a se mouda yo danse. Li lè li tan pou n fè sèvo nou danse. Pou n konnen ke kounye a m t ap viv Brezil, m t ap viv Sendomeng. Se vre se yon nèg ki konn ap voye ti kòb ban mwen kounye a li antre m Etazini, mete grenn al fè 2 djòb, al fè 3 djòb. Pandan w ap fè 3 djòb la, al pran yon opòtinite part time. Lè w rete sou TikTok la, ou fè 3 zèdtan, 4 èdtan sou yon TikTok pa jou. E tandiske online, sou menm telefòn sa a, ou te ka pran 1 èdtan ladan l, w al aprann yon bagay. W al aprann yon bagay. Sa vle di nan menm telefòn sa a, ou te ka di, monchè Boss Benz, m tande w ap bay opòtinite de biznis sa a, e fè m, kòman bagay yo ye? Epi ou t ap ekri m, ou t ap 972 904 31 88, e sa m t ap fè, m t ap voye yon moun ba ou. On coach t ap rele w, on coach ki gen lisans li nan domèn finans deja nan Ozetazini, Forbes Magazine ap pale de bagay sa yo. Mwen menm se sa m fè, m toujou di, lè w chita la tout jounen w nan bal, lè w chita la tout jounen ou pral nan festival, èske janm pwomotè sa a janm voye on paycheck ba ou pou di monchè sa fè 10 an w ap vin nan festival la tèl kote, sa fè 10 an w ap sipòte djaz la, monchè men on chèk. Non! Se tan w ap pèdi. Yo di w tan w pèdi ou p ap janm ka ratrape l. Gen yon moun ki te sipoze tande sa. Ban m fin li l pou ou ankò paske kòm se pa mwen ki ekri l, si m t ap ekri, m t ap ekri pi long. Ban m li sa pou ou menm ki fèk ap tande sa. M jwenn sa sou TikTok epi m di ban m pataje sa. Yo di w gen 2 kominote Ozetazini. Kominote Ozetazini, premye kominote w anlè ak chita anlè a se jwif yo. Yo menm kisa yo fè? Yo chita fè referandòm, ou konprann, sou biznis, sou teknoloji, pou 2050, 2100, y ap pale de jenerasyon yo, kòman apre 10 an apre lè yo pa la ankò, kisa lòt jwif yo ap reprezante. Ou konprann? Epi y ap fè yo vote lwa tou pou yo respekte dwa yo. Ou konprann? Epi, ou konprann, sa vle di pou yo ka prezève kilti yo. Ou konprann? Ou pa wè yo toujou gen yon bann ti chapo nan tèt yo, yon gwo wòb nwa yo sou yo. Nou menm, nou menm si n pa abiye tankou Italyen an, n pa bon. Si n pa abiye tankou Fransè a, nou fèk gen pwoblèm. So, sa vle di ke menm y ap aranje yo pou moun respekte kilti yo. Epi sa k pi bèl la, yo bati yon bann gwo antrepriz. Dayè nan tout peyi dan lemonn antye, se jwif yo k ap mennen. Lòt kominote a, malerezman, moun nan di se kominote nou, ayisyèn nan. E kòm se ayisyen li ye, m dakò avè l, li di lòt kominote a se kominote ayisyèn nan. Li gen prèske 50 kanaval a festival. Lè w melanje yo vre, l ap ba w sa a wi. Si w ap pran kanaval, festival, bal, ou ka mete yon 100. E li pa ane pou yo danse, pa gen pwoblèm. Epi li di w gen 40 jou revèy. Enhen, gen wi. 40 jou, non, sa pa bon monchè. 40 jou revèy. Si n ap pran chak pastè k ap fè 40 jou, w ap met 200 jou revèy alèz wi, pa ane, pa 6 mwa. Epi li di konsa, y ap fè manifestasyon dèyè tps, ou tande? Li gen 1 milyon blogè. Ah, kite sa pou pwofesè. YouTubè ak tiktokè k ap fè ti komik. Se kominote ki pi pòv. Pa gen manti ladann non. Yo pa regle anyen serye. Lè w fache de sa, ou p ap pran konsyans. Si w reyalize w malad, ou pa pran konsyans ou malad, ou p ap janm geri non. An reyalite, yo di nou, nou pi pòv vre. Nou pi pòv, nou pi pòv paske lajan e nan may nou. Gen yon bann jwif, lè jwif yo te vin isi, jwif yo pa t janm gen rezidans non. Men ou pa pral manifeste pou sa. Yo chita ekri de lwa, epi youn sipòte lòt. Nou menm lè n konnen yon moun nan travay la t pa gen papye, se rele n rele imigrasyon pou li. Lè w vin nan travay la, ou gade, oh mwen m p ap dakò ayisyen bòs mwen. Men chinwa a ka bòs ou, ameriken an ka bòs ou, espanyòl la ka, kanadyen an ka bòs ou. Kou se yon ayisyen ki bòs ou, ou gen pwoblèm avè l. Anfas bò lakay ou a, chinwa lage machin de luxe, Ferrari, Lamborghini, jwif la gen gwo bagay. Sa pa deranje w. Men malere a k achte yon ti kay pou 300 000 dola, se li ki te merite lanmò. Lòt zanmi w ou konnen anfas la, kòm se ameriken li ye, li ka gen jet prive. Men depi se yon ayisyen ki gen, ah! Ayisyen sa nan vòlò wi. Wa, misye e maji monchè. E nan dwòg li ye m di w monchè. Misye e masisi li ye. Sa di ki sa li lè li tan pou nou pran konsyans de sa yo. Sa vle di tout moun nan katye a ka genyen, men ayisyen parèy ou a pa ka genyen. Ay di, oh, nan katye m abite a mwen, se mwen sèl Ayisyen k la, wi. Oh, men gon lòt Ayisyen k vin la, l ap vin gate katye a. Èske m se manti? Oh, l ap vin, oh, m te nan travay la la, yon lòt Ayisyen vini. Mwen m pa ka wè Ayisyen yo menm mwen menm. Depi Ayisyen yon kote bagay la pa bon. Si n pa pran konsyans de sa yo, nou p ap janm chanje yo. Tout moun ka fè siksè, li pa gen pwoblèm. Ameriken an fè siksè, li bon. Fransè a fè siksè, li bon. Kanadyen an fè siksè, li bon. Kou se Ayisyen an k fè siksè, ou konn sa k pase? A, e nan dyab misye ye monchè. A, Boss Ben se Latibonit. M dwe vòlè Boss Ben se monchè. Bon, gon moun ki konnen Boss Ben byen t leve avè l, li te lekòl la, li te tèl bagay. Se konsa nou ye. At the end of the day, seul Dieu et les imbéciles qui ne changent pas. M p ap preche nan dezè, men m vle w konprann sa. Ou menm ki rantre Ozetazini, on donne ce qu'on a. Moun ki rantre nan Biden nan, si l ap fè yon ti djòb nan faktori, e la l pral mande patwon an si l ka fè yon ti mete w yon kote. Se sa l genyen, ou pa ka di l lòt bagay. E menm jan gen yon bann vye nèg sou entènèt la k ap pale, k ap di betiz, yon nèg tankou Jimmy an danje. Bon, kisa w vle l di w? Bon, nèg la pa gen anyen nan sèvo l. On nèg tankou Dadou, sa w vle l di w, paske se medyokrite, se è medyokrite. Se nan lè l ye li k ap mennen. Paske se tout sa k pa bon, depi w bezwen fè yon bagay, w wè tout tenten nèt moun ap pran yo, y ap fè challenge avèk yo, se nòmal. Kòman w vle pou ta di Dadou, pou Dadou kanpe pale pou 5 minit pou l pa fè fot? Epi sa l ap di yo devan dèyè, pa fòt li. Men, se sa l ka bay. So, lè li tan pou nou pran konsyans, pou nou konprann ke sa vle di moun w ap tande, moun w ap gade, se li w ye. Si w ta renmen pozitif, swiv moun pozitif. At the end of the day, depi bagay la deranje w, gen yon pwoblèm, hein. Depi l deranje w, gen yon pwoblèm. Paske verite a, se yon pwoblèm li ye. La vérité blesse, le mensonge tue. 972 904 31 88. Si w ta renmen fè sa yo rele ekstra lajan. Pa bliye ke djòb la se yon dwòg yo ba w pou w bliye ke ou ka fè siksè. M garanti w tout jounen al nan kanaval, al nan festival, gouye, fè tenten sou entènèt la, se ou p ap kite anyen. Malerezman gen anpil nan nou, pa mank atansyon, n ap chache moun pou moun gade nou. Dèfwa, w konprann, nou fè nenpòt kwa, nou di nenpòt ki bagay. W ap gade menm pastè antre nan bagay sa a, ap di tenten pou yo ka koupe yo met sou TikTok. W ap wè de fanm, mesye, fanm yo san valè. M ap gade bann nèg la, sa ki chita Sendomeng, met yon ti mikwo devan yo. Yo gen yon bann enpav, yon bann fanm enpav, san edikasyon. Yo kòmsi moun sa yo pa t janm al lekòl. Premye bagay yo, oh, ou konn fè zonyon, e eksplike m kòman devon fèt. Yow, se kwa sa? Sa n ka fè a sa a? E tandiske jwif la, tandiske pandan w ap fè, w ap pale konsa, italyen an li menm, tandiske chinwa a l ap etidye vè la teknoloji pou l konprann ke aprè 50 an kòman latè pral ye, ki lòt teknoloji k ap parèt, e nou menm, nou chita, moun ki plis popilè a, fò l ap pale yon moun mal, moun ki plis popilè a, fò l ap bay bandi pale, moun ki plis popilè a, fò l ap pale de zonyon, de krèy, de anyen, at the end of the day, lè w gad nan pòch nou, nou pa gen anyen. Pou gen yon bagay nan pòch ou, first of all, fò gen yon bagay nan tèt ou. Sa vle di ke lè w monte sou TikTok la, ou wè moun yo ap danse gouye, mwen yonn nan bagay ki terib. Depi yo refè bouda yo, depi yo vire se bouda a sèlman y ap montre. Sa vle di yo pa gen anyen nan sèvo yo. Lontan w ap gade yon jèn fi k ap pale, jèn fi an li menm li pale, li bezwen moutre w li entelijan. Gen yon ti dam m te konnen Kanada, ti dam nan byen anfòm, natirèl, tankou yon babi anfòm, tankou bas. Men m toujou wè l ap met yon bann gwo rad sou li. Men m di, men poukisa ou toujou ap met gwo rad sa yo sou li? Li di, listen, lè gason wè m, m ap pale w de bagay ki gen 10 an, lè gason wè m, gason yo toujou, se kò m yo wè. M gen plis pou m bay ke kò m, man. M oblije ap kache kò m kounya, depi yon nèg wè m li atire pou kò m, e diske m gen plis, m se yon fanm, m kon fanm ki gen bagay nan tèt mwen, ki ka tankou nenpòt fanm tankou madan Obama. Imajine w la kounya, jenn fi sa w ap gade la a, èske l ka yon madan Obama? Kote l pral pase? Si madan Obama te tankou la gouye, vire tounen, nou refè kò nou. Konn sa mwen renmen lè n refè bouda nou an, vant lan, lè n refè l, w ap wè lonbrit la gen yon ti jan, li tankou yon ti tou. Paske Bondye fout ba w li konsa w al retire, w al fè tenten. Chak fwa yo toujou ap kache nan brit yo. Ban m di nou yon ti bagay, nou konnen moun k al refè kò sa yo, chak dizan fò al fè tune up, epi sa k terib la gen yon doktè. Doktè a di li t ap bay moun pwòch li konsèy, li di pa janm fè bagay sa a tande. Paske lè w gen 60 an, bagay sa a p ap ret menm jan an. Gen de moun la nan 20 tan ankò la, nan 10 an, nan 30 an la ankò, aprè, yo pral nan gwo kouri wi. Gen moun la nan 20 tan ankò la, ou pral wè l ap kite entènèt la, dayè, bagay sa yo, Bondye voye yo natirèl. Non pa m se Joam G. Benz, Boss Benz, 972 904 31 88. Si w te renmen sa a, ou gen pou le devwa pataje l. M ba Jezi te Jezi, Jezi vin sou latè, moun pa t vle renmen l. Mwen menm sa ki enpòtan, w ap tande sa a. Tande l. Li lè li tan nou moun nwa pou nou pran konsyans. 972 904 31 88. Ann pran konsyans pou n chanje sa a. Dat n ap pral nan kanaval, dat n ap pral nan bal, sa l itil nou? Si yo fè l, nou tout ka fè l tou. Nou chak gen 24 èdtan pa jou, tankou tit Italyen an, tankou jwif la. Sa depann de ki sa w fè avè l. Si w ta renmen chanje vi w, ou ta renmen fè ekstra lajan, w ap viv Etazini, ou gen yon social security, ou gen yon bank account, 972 904 31 88. Boss Benz, modèl jenès la. Si m pa pale, wòch y ap pale, laverite blese, machan zouti. Ale, just before, alright?